Salut, bienvenue sou chanèl Wood Black B a. Jan m toujou di l nan videyo m yo, se toujou reyèl plezi pou m ansanm avèk nou. Jodi a m pote yon videyo ki nètman diferan pa rapò avèk videyo n konn poste sou chanèl YouTube nou an. Videyo a, kisa l pral pale? Nou pral pale de top 10 chanèl YouTubè ayisyen ki gen plis abòne. Nan videyo sa a, nou pral pale w de konbyen videyo yo pibliye, kiyès ki mèt chanèl YouTube sa yo, ki dat yo kreye, epi konbyen moun depi yo kreye ki wè videyo yo arive poste sou chanèl la. Men avan n ale pi lwen, kite m pran swen pou m di mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo ki toujou la, ki sipòte nou nan fason pa yo. Nou di yo mèsi, mèsi pou kolaborasyon nou, e n ap di mèsi tou avèk ou menm ki se premye fwa ou rive sou chanèl sa, m ap di w byenveni ou lakay ou. Mèsi tou paske ou fè chwa de nou. Si ou pa t ko abòne ak chanèl la, m mande w abòne ak chanèl la, like, kòmante, envite de twa zanmi w vin abòne ak chanèl Wood Black B a, ou p ap regrèt. Se ke nou gen anpil, anpil bèl videyo n ap poste sou chanèl la. Toujou sonje aktive ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou poste pou YouTube voye notifikasyon pou ou, pou se premye moun ki gen pou wè videyo nou poste yo. Ok, jan n te di deja, nou pral pale de top 10 chanèl YouTubè ayisyen ki gen plis abòne nan moman la. Men dabò, n ap di w pako gen yon chanèl YouTube ayisyen ki rive avèk 1 milyon abòne, so, men gen youn ki prèske, prèske, prèske rive. Donk, si moun yo kontinye abòne avèk chanèl sa, m rete kwè avan ane a fini, pou m pa di apre 3 mwa, chanèl YouTube sa ap gen pou rive a 1 milyon abòne. Ok, nou pral kòmanse avèk top 10 chanèl ayisyen ki gen plis abòne sou YouTube. N ap kòmanse òd dekwasan, òd dekwasan, n ap soti nan sa ki gen pi piti a rive nan sa ki gen plis la. Ok, dabò premye chanèl, top 10èm chanèl YouTube ki gen plis abòne a, se Kafe Kreyòl Mag, Kafe Kreyòl. Kafe Kreyòl se yon chanèl YouTube ki an Ayiti, so ki gen anpil moun ki fè pati de chanèl YouTube sa. Nou konnen Malpougra, Pami, Tipo, anpil, anpil lòt mesye dam ankò k ap jwe nan twoup sa ki se Kafe Kreyòl TV. Kafe Kreyòl TV gen 331 000 moun k ap swiv li. Chanèl YouTube sa kreye e 12 mas 2018. Li pibliye 1400 videyo. An total, yo gen 94 109 539 moun ki gade videyo yo. Se 10èm chanèl YouTube ki gen plis abòne sou You, chanèl YouTube ayisyen ki gen plis abòne sou YouTube. N ap pati pou nevyèm chanèl YouTube la, nevyèm lan ki se Wilfrid Petit Frère, ki gen yon platfòm ki rele Konpa Events. Konpa Events, mesye ki ap fè anpil travay nan kominote ayisyèn nan, nan sa ki gen rapò avèk mizik. Chanèl YouTube li a gen 332 000 moun k ap swiv li. Chanèl YouTube sa a, li kreye 10 jiyè 2013. Misye pibliye 4200 videyo. An total, li gen 146 105 427 moun ki gade videyo li yo. Ok, n ap pati pou uityèm chanèl YouTube ayisyen ki gen plis abòne. Uityèm chanèl YouTube ayisyen ki gen plis abòne se Tripotay Lakay. Anpil moun konnen Tripotay Lakay, kisa l ap fè nan kominote ayisyèn nan tou. Anpil atis ke yo pa t konnen, se gras a Tripotay Lakay ki fè rive dekouvri atis sa yo. N ap di Tripotay Lakay gen 360 000 moun k ap swiv li sou YouTube. Yo pibliye 7200 videyo. Chanèl YouTube sa kreye 12 oktòb 2015. An total, yo gen 128 516 023 moun ki gade videyo yo. M ap mande yo pou abòne ak chanèl la, like, kite yon ti kòmantè pou nou, envite de twa zanmi w vin abòne avèk chanèl YouTube Wood Black B a, pou n ka toujou pote plis, plis videyo pou ou. N ap pati pou setyèm chanèl YouTube ayisyen ki gen plis abòne. Setyèm chanèl YouTube ayisyen an ki se Traka Music Group. Traka Music Group se yon chanèl YouTube nou konnen ki poste tout mizik Wendyy fè yo, videyo. Se chanèl YouTube sa ki poste yo. Gen 376 000 moun k ap swiv yo sou YouTube. Yo pibliye 92 videyo. Chanèl YouTube sa kreye 12 oktòb 2012. Chanèl YouTube sa gen yon total 101 754 116 moun ki gade videyo yo poste. N ap pati pou sizyèm chanèl YouTube ayisyen ki gen plis abòne sou YouTube. Chanèl YouTube sa se Dalonso Philippe. Nou konnen Dalonso Philippe k ap evolye nan sinema ayisyen nan. Kote nou konnen se misye gen anpil, anpil, anpil moun atis li fè nou dekouvri, tankou Milova, Fednaelle, Konpa, Islande, Gina e dòt moun ankò. Misye fè nou dekouvri. Chanèl YouTube li a gen 383 000 moun k ap swiv li sou YouTube. Li pibliye 399 videyo. Chanèl YouTube li a, li te kreye l 7 septanm 2014. An total, yo gen 77 284 894 moun ki wè videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la. Like, kite yon ti kòmantè, envite de twa zanmi vin abòne avèk chanèl Wood Black B a. Nou pral pati pou senkyèm chanèl YouTube ki gen plis abòne sou YouTube. Se Yvenson Tube, nou konnen sou non Jeff 3 Rois. Nou pap di se li menm ki se youn nan pyonye ki te premye pran plak YouTube nan atis nou konnen ki koni an Ayiti yo, ki swa nan sinema, se chanèl YouTube, se Yvenson Tube ki se yon Ayisyen ki t ap viv Ayiti, li te travèse Chili, apre sa li te ale Sendomeng, aktyèlman la se Sendomeng l ap viv. Chanèl YouTube misye a gen 381 moun k ap swiv li sou YouTube. Misye pibliye 390 videyo. Chanèl YouTube sa kreye 20 novanm 2013. An total, yo gen 88 126 787 moun ki gade videyo yo. Katriyèm chanèl YouTube ayisyen ki gen plis abòne se Guy Wewe Radio a. Nou konnen Guy Wewe Radio a se yon platfòm ki la pou resevwa atis. Bon, sa pa, m pa konnen nan ki fason l fè l, men nou toujou swiv Guy Wewe Radio a. Misye gen yon bèl emisyon sou ki relye radyo Eklè nan peyi Dayiti aktyèlman la, misye ap viv Etazini. Chanèl YouTube li a gen 469 000 moun k ap swiv li. Li pibliye 2900 videyo. Chanèl YouTube li a kreye 12 desanm 2012. An total, li gen 155 661 593 moun ki wè videyo yo. Men, n ap pote yon ti rektifikasyon pou ou. So, nan nonb de vi yo avèk nonb abòne yo ka monte a nenpòt kèl moman. Pa ezite, ou ka ale sou yon chanèl YouTube nou sot di la, epi ou wè nonb abòne yo ogmante. Sa pral depann. Ok, jan n te di l, sa pral depann de kilè nou poste videyo a, e nou konnen sou YouTube, a nenpòt kèl moman, abòne yo ka monte. Twazyèm chanèl YouTube ayisyen ki gen plis abòne se Roody Roodboy. Nou konnen Roody Roodboy, aprè kanaval li te fè ki te pete plafon depi lò, Roody Roodboy, Roody Roodboy se pike l ap pike pou pi devan. Misye ki fè anpil, anpil eksplwa nan zafè nan mizik ayisyèn nan, e depi lè se li menm a Rutshelle Guillaume lan, Roody Roodboy te vin yon lòt Roody Roodboy, li te pran tout bagay o serye pou l te fè l sa l ye jodi a. Deja nou felisite Roody Roodboy. Chanèl YouTube li a gen 479 000 abòne. Li pibliye, li genyen chanèl YouTube sa kreye 28 novanm 2013. Li gen an total 111 604 127 moun ki gade videyo li. Nan avan n kòmanse, nou pran dezyèm la, premye a. Gen anpil moun k ap poze kesyon poukisa nou pa mete Ricardo Nelson nan lis, nan top 10 la. Sa k fè nou pa mete Ricardo Nelson ladan l, se paske Ricardo Nelson kache nonb abòne l yo, nou pa ka wè yo, se sa k fè nou pa mete l ladan l. Ok, dezyèm chanèl YouTube ayisyen ki gen plis abòne se Wilmix Prod. Mezanmi, tout moun konnen Wilmix Prod, kisa Wilmix Prod reprezante nan sinema ayisyen an. Avan te gen Wilmix Prod, avan pat gen Wilmix Prod, te tou senpleman te gen Ricardo Nelson. Mesye sa yo t ap travay ansanm epi te vin gon zen ki te pete. Nou konnen tout sa k te pase deja, nou pa bezwen repete. Epi moun yo te divize, epi yo t al fè Wilmix Prod e Ricardo Nelson te kontinye avèk chanèl li a. Men chanèl YouTube Wilmix Prod la, se yon chanèl YouTube ki grandi anpil, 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 anpil. Si yo kontinye travay konsa, mezanmi, e avan ane a fini, y ap prèske 1 milyon abòne. Epi yo kontinye travay jan y ap travay la. Dabò, chanèl YouTube Wilmix Prod la gen 597 000 moun k ap swiv li sou YouTube. Li pibliye 1000 videyo, epi li kreye, chanèl YouTube sa kreye 2 avril 2011. Wi, jan m t ap di l, chanèl YouTube la kreye 2 avril 2011, li genyen 238 423 019 moun ki wè videyo Wilmix Prod yo. Ok, premye chanèl YouTube ayisyen ki gen plis abòne sou YouTube, se yon chanèl YouTube ki la, ki poste anpil mizik, anpil videyo, depi yon mizik fenk sòti, se sou chanèl YouTube sa w ap jwenn li. Chanèl YouTube sa se Konpa Grooves. Konpa Grooves se yon chanèl YouTube, jan m te di l, ki pibliye anpil, anpil videyo mizik ki fenk sòti. Li gen yon total de 68 000 moun ki abòne avè l. Yo pibliye 500 videyo, chanèl YouTube sa kreye 30 novanm 2020. An total, yo gen 610 662 163 moun ki gade videyo yo. Mèsi paske w te akòde nou ti tan sa a pou te gade videyo a. Si w pa t ko abòne ak chanèl la, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou chak videyo ke n poste pou YouTube ka voye notifikasyon pou ou. E fwa sa a, ou pral se premye moun ki pral wè dènye videyo n ap gen pou n poste sou chanèl la. Pa ezite envite de twa zanmi w vin abòne ak chanèl la pou ka ede nou nan travay n ap fè a. Se la n kite w. Tchaw, a la pwochèn pou yon nouvèl videyo.